Hello, hello, hello guys, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mèsi ak tout moun ki abòne avèk chanèl mwen an. Nou konnen non an deja, se Valérie Lauture. Mwen genyen yon update from USCIS, mwen vin pataje avè nou. Mwen te toujou di nou gen plizyè fason ou kapab an kontakte USCIS. M te di ou ka rele lan telefòn pou pale avèk yon agent. M te di ou ka ekri USCIS. Mwen te di ke ou kapab ale pou sign in. Epi pou kapab an wè èske yo konfime case lan. Ebyen, jodi an, mwen vin pale avè nou kote ke mwen menm mwen te ekri USCIS le 13 mas. Paske mwen te fil dosye, mwen te genyen case ke m te voye ba li oubyen aplikasyon m te voye ba li an fevriye, 5 fevriye 2023. Lè ke m te wè 13 mas te rive, m pa t jwenn repons, malgre m te rele yo, yo te di m tann, m pa t vrèman satisfè. Men sa ke m te ekri yo. M ap pral tradui l an kreyòl, paske moun sa yo pa ka ekri yo an kreyòl, se an anglè. Men ni, nou wè paj la, se sou paj a USCIS ke m ye. Pou m te ekri, mwen te sign in avèk USCIS, mwen te mete email epi password. Mwen te ale sou my account, mwen klike sou inbox, epi m klike sou new message, e boom, li te ban mwen posibilite pou mwen te ekri yon mesaj pou m kapab voye l bay USCIS. Men sa m te di. Mwen di yo konsa ke mwen fil yon fòm I-134A depi le 25, depi le 5 fevriye 2023, mwen resevwa resi notis lan e notis konfimasyon an, men m poko janm apwouve. M ta renmen konnen ki lè moun nan ap apwouve. Epi mwen di best regards, mwen ekri non m. Depi le 13 mas la, mwen t ap tann, yo potko janm reponn mwen. Èske m te ka fòse yo reponn mwen? Non. Ebyen, jodi a, mwen jwenn repons nan men yo ki se an 18 avril. Sa vle di ke yo voye reponn mwen yon semèn, eskize, yon mwa epi 5 jou. Sa vle di m se yon moun ki gen anpil pasyans. Ebyen, men sa ke yo te di m. Mwen efase tout enfòmasyon pèsonèl yo, epi pou m ka montre nou kisa an li voye di m. Men dat la, ki se 18 avril, ki se jodi a, kote li reponn mwen. Kisa l di m? Li di m, thank you, paske m te ekri yo nan dat ki te 13 mas 2023. Yo di sistèm yo an, sa se nan premye fraz la ke mwen ye, sistèm nan montre ke fòm I-134A, ki se yon fòm kote ou kapab sipòte yon moun e pou e financially pou kapab fè l rantre isi, fòm sa, li wè ke yo te fil li le 5 fevriye 2023. Sa se repons li voye, USCIS voye ban mwen, m ap fè lekti de li pou nou. Yo di case la li pending. Sa vle di nan dezyèm fraz la, nou wè kote l di ke, which was filed approximately February 5th, 2023, is still pending. Yo di malerezman, pa gon timeline. Moun ki ap di ke yo te di 90 jou, yo te di 10, yo te di dat la. Lè yo di pa gen yon timeline, sa vle di ke yo pa ka di, ni yo pa konnen tou ki lè ke yo kapab process li. Li di m, si USCIS ta konfime fòm nan, ta chache konfime fòm sa, ki se I-134A, e ke an enfòmasyon ke mwen ta bay yo pa ta sifizan, eskize, ta sifizan, m ap resevwa yon konfimasyon notis e pou m kapab kontinye fè next step yo nan process la. E li kontinye pou l di ke si USCIS pa ta kapab konfime. fòm I-134 A pa m nan, pa egzanp, si ke enfòmasyon ke m mete a, li pa ta sifizan, e desizyon an, se yon final desizyon ke yo ta pran, pa egzanp, yo ta wè ke yo p ap konfime m oubyen m pa elijib, yo di ke mwen kapab file yon lòt fòm ki I-134 A pou menm moun sa oubyen pou yon lòt moun. Or, kapab gen yon lòt moun ki file pou moun sa. Mwen mete l devan nou, gen moun ki li anglè, pou yo pa di ke sa m ap tradui a, se pa sa l ye. Men ni, le 18 mas, eskize, le 18 avril ke m jwenn repons lan jodi an. Epi mwen te reekri yo le 13 mas. Sa vle di ke sa m ap di a ke mwen pwouve l, mwen montre nou. Epi li di m, si m ta bezwen plis enfòmasyon, alò ke mwen ka ale sou www.uscis.gov/chnv. E li di tou si m gen kesyon, m ka ale nan USCIS Contact Center. Sa vle di ke li voye yon pakèt enfòmasyon ban mwen si m ta vle kontakte yo. La montre ke tout moun ou wè ki genyen 80 jou, 90 jou, nou, ok, m toujou di, ò lòt moun toujou di nou pa enkyete nou, se vre. Men, lè ke ou wè ke timeline nan li menm l ap egzajere, yo di ke ou kapab file yon lòt fòm, menm moun nan kapab file li pou ou, oubyen yon lòt moun kapab file pou ou, oubyen moun sa kapab file pou yon lòt moun. Si m kapab eksplike sa yo di a, pafwa ou gen dwa file pou Jan, e poutan se pwoblèm nan pa nan ou menm, se nan Jan l ye. Sa vle di ke se pa ou menm ki koz ke moun nan pa elijib oubyen pa konfime oubyen pa apwouve, kèlkeswa non yo vle ba li l la, petèt gen dwa pwoblèm nan se nan benefisyè la. Se youn nan rezon ki fè ke yo di m nan lèt la, si ke desizyon an ta final, sa vle di yo pran yon desizyon, yo di ke nou p ap apwouve moun ou an. Yo di ke m ka file pou lòt moun, e yon lòt moun ka file pou moun sa, oubyen m ka file pou menm moun nan. Sa vle di se pa mwen menm ki di l, se pa sou social media yo m ale m al repete l, se paske m te ekri USCIS epi li ban m repons la. Sa vle di repons sa li pa vyen de mwen menm, e tout sa m ap eksplike yo, li pa vyen de mwen menm, li vyen de USCIS. Men ni, m te file le 5 février 2023, kisa yo di la, men fraz sa, li still pending, men kote yo di la, m pa gen manti ke m ap bay, yo di m li still pending, men ni, men m mete l la pou nou. Yo di ke li pa genyen, there is no timeline, men la, pou pwosès sa, men la, men menm highlight ni pou nou. Pa genyen yon timeline, sa vle di pa gon tan, vrèman, yo pa di 90 jou, si apre 90, non, li ka 90 jou, li ka 2 jou, li ka yon semèn, li ka yon ane, whatever, depi ke pwogram nan still la. E la ankò, men kote yo di, si USCIS konfime fòm nan, ta vle konfime fòm nan, epi yo ta wè ke li, lè y al ladan yo wè ke li sifizan, sa vle di tout sa ke yo mande yo genyen l, m ap resevwa, men kote yo di l la, you will receive a confirmation notice, men la, m ap resevwa yon konfimasyon, sa vle di, m ap resevwa konfimasyon, kote yo konfime case la. Sa vle di ke nou pa bezwen enkyete nou, repons sa ke yo ban mwen an montre ke fòk yo reponn ou kanmenm, kòm mwen toujou di, yo pa ka pa reponn ou. Ke y ap konfime w, ke yo p ap konfime w, y ap reponn ou. Si tout sa yo di a li sifizan pou yo konfime w, l ap konfime. Si tout sa yo di a li pa sifizan, yo p ap konfime w. E si yo pran final desizyon avè w, nan lèt la yo di m ke m ka file pou yon lòt moun, oubyen m ka file pou menm moun nan, oubyen moun sa, yon lòt moun ka file pou li. Alò ke, m kwè ke sa mwen di a li klè, m pa kwè gen moun k ap fè tèt cho ankò, paske tout sa ke mwen di, mwen di l avèk prèv, mwen pwouve sa ke mwen di a e m pa pran pawòl nan bouch moun pou m vin rakonte nou, se selon eksperyans ke m ap fè ak case pa m, selon repons ke mwen jwenn, selon enfòmasyon ke mwen jwenn, selon update ke mwen jwenn epi mwen di nou. Mwen pap vin di nou bagay ki pou strese nou, m pap vin di nou bagay ki pou fè tèt nou cho, m ap di nou yon bagay se jis pou m kapab fè nou relax, e lè lòt moun ap fè tèt nou cho, mwen menm Valérie Lauture la pou l vin avèk glas pou l kapab rafrechi nou. Mèsi ankò ak tout nouvo abòne m yo, plis pataje videyo a bay benefisyè yo, pataje l bay sponsor yo, tout moun nou wè k ap bay tèt yo pwoblèm, kit moun nan te janvye, l te fevriye, l te mas, li te avril, pataje videyo sa avè l pou li kapab relax. Mèsi ak tout moun ki like, ki kòmante. E bizou bizou pou ansyen abòne m yo. E un grand bisou aussi ak tout nouvo abòne yo. Please pa bliye klike sou ti klòch notifikasyon an pou tout nouvo videyo yo pou yo kapab notifye nou epi pou nou kapab gentan gade yo avan lòt moun ki poko abòne. Envite zanmi w avèk fanmi w fè sa. M ap toujou pote update pou nou. A la prochèn. Si nou gon kesyon, n a poze l nan kòmantè la. Au revoir.